nou la tou pou nou kenbe batay pèp la vivan. E m konnen sè dènye tan, menm jan yo sible de militan, yo sible nou menm tou de jounalis. M pwofite okazyon an pou m di nou, pèp la pran nòt, pèp la konprann sakrifis nou fè. E sou baz sa, mwen menm mwen di yon gwo ayibobo pou nou menm laprès an jeneral ki prezan, espesyalman nou menm repòtè, ki nou menm k ap brave danje, k ap pran gaz, k ap pran bal. M konnen genyen nan nou la tou ki avèk mak bal sou nou ke m deja wè, men m di nou, batay n ap fè jodi a nou menm, se batay pou n chanje tout kondisyon sa yo pou lè nou nan lari, pou polis la konnen se dwo, se wòl nou, se travay nou n ap fè e yo la pou yo pwoteje nou menm jan y ap pwoteje patwon yo e anpil lòt moun. Jodi a, nou menm onivo matris, nou chita la pou nou pale avèk pèp ayisyen an. Nou envite laprès pou nou pale avèk pèp ayisyen an, pou nou pale avèk estrikti òganize yo, pou nou di yo nou wè tout pwopozisyon yo. Nou wè tout pwopozisyon yo e nou founi je nan yo, nou wè yo tout ap pale menm pawòl. Ki pawòl yo pale? Jodi a, tout òganizasyon dakò 7 fevriye 2021, se dènye jou Jovenel ap gen pou l wè anndan Palè Nasyonal. Sa vle di, la nou dakò e tout moun dakò, tout moun klè sou sa. Jodi a, nou wè ki sa k ap pase nan lari an. Nou wè Jovenel deja pran pozisyon l li menm. Nou gentan santi 7 fevriye 2021, li pral yon afwontman avèk popilasyon an. Paske l deja ap itilize lapolis, lapolis ki ta dwe yo menm tou kòmanse konprann ke batay pou chanje kondisyon lavi moun anndan peyi an, yo menm yo enplike tou. Nou wè se yo menm ki jodi an ap masakre militan, ap bay militan bal, tankou yè nan mouvman ki te fèt, anpil militan viktim, men gras a Dye mesaj la te rive delivre, e nou di militan yo, se nan batay moun pou moun ranpòte laviktwa, se nan batay pèp libere tèt yo, e sou baz sa, n ap kontinye batay. Men sa ki pi enpòtan ke m ap di jodi an, m ap di tout gwoup, tout estrikti politik ki fè pwopozisyon yo, se yon dwa yo genyen pou yo fè pwopozisyon, men jodi a, m konnen yo chita y ap eseye aranje yo pou fè ke nou vin gon grenn pwopozisyon ki se pwopozisyon pèp ayisyen an. Nou vle ke pwopozisyon n sòti kriz sa a se tout gwoup yo ki met ansanm pou nou gon grenn e fòk li fèt prese prese avan 6 fevriye, paske aprè 6 fevriye, pèp la se li menm k ap pran desten l an men. E m ta renmen jodi an, pati sa yo konnen, nou menm o nivo matris, nou pa fè pwopozisyon. Poukisa nou pa fè l? Nou gen posiblite pou n pale avèk tout gwoup yo. Nou gen posiblite pou n chita, pou n diskite avèk tout gwoup yo. E sou baz sa, si nou ka pale avèk tout gwoup yo, e nou gade dokiman yo, nou wè sa n ap di a, se li menm ke yo menm yo pwopoze, nou pa gen enterè nou menm o nivo matris n al fon lòt pwopozisyon. Nou di sa ki enpòtan jodi an, se mennen yon kanpay, se mennen yon konba, se mache pale, mache rankontre tout gwoup yo pou nou di yo, avan 6 fevriye fòk tout pwopozisyon sa yo fè yon sèl. E pwopozisyon sa li p ap pwopozisyon yon gwoup ankò, men l ap pwopozisyon pèp ayisyen an. Pandan n ap goumen, n ap reflechi, n ap pale paske fòk nou pa janm bliye nou di pèp la. Fòk nou pa janm bliye nou menm pati politik yo, nou di pèp la, se yon tranzisyon koupe fache nou pral fè. E pou nou travèse enpas difisil sa avèk kriminèl Jovenel Moïse, avèk kriminèl Jovenel Moïse ki jodi a lanse yon mouvman kidnapin anndan peyi an pou l fè malere pè sòti, pou l fè moun nan klas mwayèn nan pè al travay, pou fè yo pè sòti. Nou di yo nou konprann, men nou p ap pran nan pwovokasyon, nou p ap pran nan entimidasyon tou. E se sa k fè m panse jodi a, prensipal konba nou dwe mennen, se rive mete tout zouti politik sa yo ki fè pwopozisyon yo ansanm, byen ke yo deja kòmanse reflechi antre yo, nou menm pawòl nou matris se di yo, prese prese pa gen jou ankò. Pa gen jou ankò paske pèp la deja klè, 7 fevriye 2021, Jovenel Moïse p ap ka rete nan palè a e kèlkeswa jan Jovenel Moïse kanpe, l ap an difikilte jou sa paske se jou pa nou. Jovenel fè nou anpil abi, li fè anpil krim, anpil koripsyon, anpil dega, anpil ti jenn gason, timoun ap leve san manman ak papa jodi an. Pèp ayisyen gon grenn jou li t ap veye, se jou fen manda Jovenel Moïse. Jodi a se pa di nou di l ale. Se manda l ki fini. Se pa di nou di l ale. Se manda Jovenel ki fini. Atik 134.2-2 nan konstitisyon an klè. E nou menm nou pou yo respekte konstitisyon an. Nou di ankò yon fwa mèsi. Mèsi a laprès ki toujou rete vivan nan konba pèp ayisyen an. Nou di mèsi a militan ki yo menm brave danje nan pran bal, nan pran dlo grate, nan pran gaz. Men m ap di yo, aprè 7 fevriye 2021 se kòmansman. Aprè 7 fevriye 2021, se kòmansman batay pou chanje lavi a. Nou p ap kanpe. Nou pral veye, e se sa k fè nou menm matris nou gen konpòtman ke nou genyen an. Paske nou konnen batay nou. Non sèlman nou gen etap pou Jovenel ale a, e nou gen etap pou n fè sa ki di nan pwopozisyon an respekte a, se la menm nou pral angaje nou. E lè sa a, n ap angaje nou bò kote pèp ayisyen an, ni moun nan seksyon kominal yo, ni moun nan kapital, ni moun ki tout kote, spesyalman moun ki nan dyaspora a ki reve on jou patisipe nan sa k ap fèt anndan peyi an. Mèsi bokou laprès, se t on plezi pou nou te avè nou jodi an. Mèsi bokou. Senatè Kato, ou pa pale de manif 7 jen janvye a non, te gen anpil vyolans ladan l. Efektivman nou sot pale de li, nou sot di kòman lapolis deja kòmanse pran lòd nan men Jovenel Moïse e nou wè kijan yo masakre yon pakèt militan, nou wè kòman yo pa pwoteje jounalis yo ki prezan k ap kouvri manifestasyon an. Men nou di yo nou pran nòt. Nou pran nòt, men sa pa pral kanpe nou sou batay nou, n ap kontinye goumen. E n ap di polis la, n ap di Léon Charles, n ap pran nòt pou li tou spesyalman paske fòk yo pa janm bliye fè krim jodi peye demen. E se pa nou ki pral fè l peye spesyalman, men se lajistis peyi nou avèk dokiman nou nan men nou, lè nou pral pote plent pou li, l ap gen pou l peye. N ap di Léon Charles, bat chen an! N ap di Léon Charles, bat chen an! Paske se la nou menm nou prale. Nou pa pral nan vyolans avè l. N ap pran nòt e n ap gen pou n tounen sou li. Mèsi bokou. Pwochèn etap la se kisa? Pwochèn etap la se di popilasyon an, lè w rive nan faz kote peyi w menase, kote diktati vle etabli anndan espas kote w ta dwe ap viv tankou moun, ou pa kite se modòd pou yo ba ou. Ou, lavi w menase, ou pa nan modòd. Jan l pase, l pase! Lè lavi w menase, ou pa nan modòd. Lè lavi w menase, ou pa nan pakou. Tout pakou nou gen pou n bay se jiska 7 fevriye. Aprè 7 fevriye, etandone ke nou gon moun ki pral vle pran peyi a, ki pral vle pran palè a daso, nou menm nou pral gen pou n deloje moun sa e nou pap bay pakou lè sa. 7 fevriye, pa ka gen pakou! 7 fevriye, pa ka gen pakou! Dechoukay! Pèp la di 7 fevriye pa ka gen pakou e se klè. Pou nou pa kontinye viktim, ki lòt estrateji nou? Nou pap bay estrateji nou piblik. Nou pap bay estrateji nou piblik. E m kwè gen kèk militan la, si nou vle nou ka adrese yo dirèkteman. Estrateji a e pèp la k genyen. Estrateji a se pèp la k genyen. Matris atè a. Matris anlè a, ou gon grenn kote ou pap jwenn matris nan palè nasyonal paske nou menm misyon nou se konpoze avèk tout fòs pwogresis yo, se konpoze avèk tout moun ki vrèman vle chanjman anndan peyi an, non sèlman pou n deloje Jovenel nan palè a 7 fevriye 2021 ki se dat limit li, men tou pou batay pou lòt leta nou menm nou di pèp la, leta ke yo menm yo ta swete viv ladan tankou moun, leta kote yo respekte dwa w kòm jounalis, yo respekte dwa yo kòm moun, kòm militan. Se sa nou menm nou pral kontinye fè o nivo matris. E jan m di w la, w ap jwenn nou sou tout tab, depi se tab kote n ap panse peyi, depi se tab kote n ap panse a deloje Jovenel, jan m sot di l talè an, espesyalman tab pou ki pèmèt nou jwenn sa n ap chèche a, yon peyi kote tout moun ka viv tankou moun ladan l. Yon mesaj pou nouvèl administrasyon amerikèn nan. Ebyen m ap di yo, nou felisite. E nou felisite Joe Biden avèk tout ekip li ki yo menm ki te dakò, ki te pran le swen pou yo te chita avèk pèp ayisyen an ki nan dyaspora a, pou yo te tonbe dakò sou yon ansanm de pwen. E jodi a n ap tann ke yo voye yon sinyal ba nou. N ap tann ke yo voye yon sinyal klè pou yo di yo koupe fache avèk diktati k ap monte ann Ayiti an. N ap tann yo voye yon sinyal klè ba nou pou yo di nou yo koupe fache avèk yon prezidan anndan yon peyi ki se Jovenel Moïse ki li menm depi l monte se dwa moun l ap vyole, se masak l ap fè, se koripsyon. N ap tann sinyal sa de yo, se sa nou ka di. Mwen menm m pa pral ba yo yon chèk an blanch, m ap tann pou m wè ki sinyal.